Amis partout, bonjour, bonsoir. Nou monte pou nou kapab fè nou viv aksyon sa te pase o Kap Ayisyen an. Nou konnen la fierté capoise. Yo pa pran nenpòt bagay pou ou. A raple, se wout ke ki te gen mesye yo t ap fè a, yo pa sòti pou yo fè wout la. Epi yo di y ap voye yon ranblè sou wout la. Kote popilasyon te sòti, li pa t dakò. Y arive mete minis lan travo piblik la, se apiye l mache nan tout labou. Yo te fè l mache atè, an palan de popilasyon an. Aksyon sa a, nou kapab di se yon aksyon ke Kapwa yo te fè. Lè w gade, a Pòtoprens, nèg yo distribiye manje, tout moun kouri pran manje. Men, la fierté capoise, mesye sa yo pa dakò, mesye dam sa yo pa dakò. Afè vin bay manje a. Nou nan 21èm syèk, bagay sa yo pa la ankò, afè politik, jan politik sa ap fèt la, l pa bon. Mesye yo gen a tout fyète yo, yo di yo p ap pran afè manje vin mete diri, se pa sa ki enpòtan pou pèp la. Pèp Kapwa a, se fè wout, fikse tou ego, e ravin, se sa ki enpòtan, bay travay, se sa ki enpòtan pou yo. Yo p ap pran nenpòt bagay nan men w. Nou kapab di se konparativman diferan avèk pèp Pòtoprens lan e Kapwa yo. Kapwa yo, fyète yo toujou kenbe l. E nou gade sistèm gouvènman sa a. Se toujou menm bagay la. Lè moun yo pran lari, se pote manje, ba yo manje, kòmsi se moun yo menm se grangou yo grangou. Non! Se pa grangou yo grangou. Pito ba yo pou montre yo peche. Ke se chak tan w ap lage yon ti, yon 10 kòb, 15 kòb nan kwi yo. Ki pa bon. E nou wè, soulèvman sa a ki te fèt nan Okap la, nou kapab di, li bon, paske kote nou wè, vrèman, yon pèp k ap pase mizè depi lontan, mesye yo abize yo, se pote manje, diri, e mesye, e se sa yo konnen pou yo ka fè lè eleksyon, pou yo kapab vin pran yo, pou y al vote pou yo, ba yo yon 100 goud. Non, non, non. Se pa sa. Nou kapab di gon revolisyon nan sans lan ki fèt. Kapwa yo, yo gen san Kristòf nan san yo, nan venn yo. N ap gade vrèman, se pa byen. Kote yo te fè minis lan mache a pye nan labou. Li desann machin, yo fè l desann machin nan pou l desann nan labou a paske se pa t labou a ki te sanble yo. E vrèman, nou reyalize vre, se vre minis lan ap mache a pye nan labou. Ya, se pa sèlman rete dèyè ofis, pa met pye nan atè. Men pèp Kapwa, bravo pèp Kapwa sa a, ki fè minis lan, travo piblik la, met pye l atè pou l ap mache nan labou a. E nou konstate l. E nou menm, Enjoy-Ken, nou toujou la pou nou kapab pote de nouvèl pou nou, e de nouvèl, la kote nouvèl la ap pase, nou toujou la pou nou kapab pote l pou nou. Se ke aksyon sa a ki fin pase Okap la, nou kapab di se yon trè bòn aksyon, paske mesye yo se abize yo, pote manje, pote diri, ki, se pa sa kon sistèm yon gouvènman ap dirije yon peyi, se pa sa l ye. Se fè wout, se ranje kanivo, se ranje ravin, netwaye ravin, tout ki merite netwaye, epi se bay pèp la travay, paske pèp la bezwen travay. Se sa yon gouvènman, yon peyi. Men Kapwa yo te, jou sa a, te anjanbe, te anjandre, yo boule kawotchou, yo kanpe, nou kapab di se pèp la ki te nan lari. Bravo pèp Kapwa. Paske nou pa pran nenpòt bagay nan men yo. E nou pral fè nou viv kòman sa te ye. Kòman sa te ye nan jou sa a. Kote pèp ka te leve, yo te mete kanpe debou devan aksyon ke mesye e gouvènman a Didier Fils-Aimé sa a, ki pa bay anyen, ki pa bay rezilta jiska prezan. Nou pral swiv ansanm avèk nou. Men avan sa, mwen nou kontinye abòne a chanèl la, pataje, subscribe, like avèk chanèl la, paske nou bezwen minimòm 1000 abòne pou nou kapab pran de new videyo, nou kapab pran, pou nou kapab pran vrèman kòmanse start avèk travay sa ke nou kòmanse a. 1000 abòne nou bezwen. Nou pral swiv kòman sa te prezante, kòman sa te ye jou sa. Ann nou swiv avèk Enjoy Ken. Yo fè milis yo desann pou yo pile labou a tou. Se konsa sa ye, medam e mesye. Yo fè milis yo desann pou yo pile labou a tou, pou yo pran, pou yo goute sa, medam e mesye. Men minis lan n ap gade a, n ap gade minis lan. Bon, se sèlman, se sèlman. Se pa de met pye l nan dlo a, medam mesye, popilasyon an la di misye fò l mete pye l nan dlo a. An nou gade, medam mesye. Nou pral gade pou nou wè kòman sa ye la a. E n ap kontinye swiv e. Tout bòt li, medam mesye, pral pran dlo talè. N ap gade minis lan k ap mache nan labou a. N ap swiv. N ap gade pye minis lan ki nan labou. Pèp la fè l desann machin nan pou l mache nan labou a. Nou kapab di se yon leson k ap trase. Yeah. Nou wè, n ap swiv popilasyon an. Nou wè li k ap mache nan labou a. Minis lan, minis repiblik la. Nou kapab di se yon leson ke pèp Kapwa ap trase. Lè nou mete nou an plas e pou nou travay. Antouka medam mesye se konsa pou nou fèl chak lè paske mesye sa yo twò alèz nan peyi a yo gen machin de lux yap byen dòmi e popilasyon an nan fatra medam mesye bagay la te mal pase pou 3 jodi a. Pa rete chita dèyè ofis. Lè pèp lè fè travay pèp la. Pèp la bezwen wout. Li bezwen travay. Poukisa nou pa ka fè wout? Poukisa lòt kote yo yo bèl? Nou menm menm lè nou lè yo mete nou kote se pa sa nou wè. Se pran kòb la al viv lòt peyi avè l. Men n ap gade. Gade kòman bagay yo te ye pou minis la, yo fè l pran dlo a medam mesye, jan popilasyon an konn ap pase mizè a, se konsa pou yo pase mizè tou. Se kòb nou fè yo alèz konsa. N ap kwaze yon lòt. Tchaw tchaw. Epi n ap mal alèz fò nou fè yo mal alèz.